Plezi pou n nan kay la. Alon bèl fèt sa. Alon bèl fèt sa. Djaz sa nou menm nou pa nan fè dyòlè. Nou konnen djaz sa pa nan detire twòp nou menm. Nou pa nan twòp detire, detire bagay. Nou pa nan twòp detire papa. Ou konn sa m renmen an? Djaz sa, pa gen djaz gen pi bon fanatik ke djaz sa. On nèg ki gen djaz ou pa gen fanatik tankou Klass gade, ou chaje a pwoblèm. Alò, mwen te di sa dimanch lan, e m ap redi sa ankò, e sèjousi ke yonn nan konsta ke n fè, Maestro Richie fè yon ti bak, e plizoumwen kite, petèt, m pa vle di paske laprès twò plèniche de kesyon sa a, men nou ka gade ke Maestro Richie fè yon ti bak, ou ka wè sèjousi se Pipo ki ap bokou pran plis angajman. Pa egzanp, nan FKD, ou wè misye k ap mande fè Babe a pale, e detanzaot se misye k ap fè yon seri de deklarasyon. Alò, nan tout deklarasyon Pipo fè, mwen panse ke sa yon ti jan kadre. Ou konn poukisa? Misye itilize mo yo dwat. Kisa misye ap eksplike? Lè misye ap di detire a, ban m fè n tande, ban m fè n tande l ankò. Ban m fè n tande ankò, ann ale, ann ale la Pipo, ann ale. E se yon plezi pou n nan kay la. Alon bèl fèt sa. On bèl fèt yo fèt. Alon bèl fèt sa. Djaz sa nou menm nou pa nan fè dyòlè. Nou konnen djaz sa pa nan detire twòp nou menm. Nou pa nan twòp detire, detire bagay. Alò, e sa Pipo eksplike, tande, djaz sa pa nan fè djòlè, yo pa nan fè djòlè pou yo di ke se yo menm ki gen pi bon fanatik. Alò, detire a, kisa Pipo te vle di? Sa vle di, djaz sa pa nan detire. Se yon djaz kòmsi ki pa nan batay pou fè moun. Ok? Misye itilize mo a byen wi. Se pa yon djaz kòmsi lè y pral jwe yon kote la ou wè tèt cho. Paske gen djaz pou y al jwe, pou yo vann pèsepsyon an. Devan lage ou gentan bay 104, 154 wi. Pou yo di ok, menm si pa gen moun, omwen nou gen 150 moun nou gen garanti ladan l. Gen djaz se konsa yo fè l. Donk se sa Pipo di w la, yo pa nan detire, sa vle di yo pa nan bay moun kat pou yo vin nan bal, yo pa nan fòse moun oubyen batay kòmsi fè tout vye estrateji pou moun. Sa vle di Klass gen on gwoup moun ki adere a yo menm, ki obeyi a yo menm, ki, m pa konnen, ki se nanm yo Klass. Sa vle di depi ou pwograme Klass lan, ou pa gen de anpil detire pou fè, pa gen anpil batay. Egzanp lan klè, Zafèm sot Tampa la, Klass pral jwe Tampa nan mwa fevriye an, bri bal Zafèm, Klass lan gentan fè plis bagay. M pa konn si se ekip, men eksetera. Donk alò detire an, Pipo te vle moutre w ke se di w pa nan fè yon pakèt demagoji batay pou yo jwenn moun. Ok? Ann ale, ann tande ankò. E se yon plezi pou n nan kay la. Alon bèl fèt sa. Alon bèl fèt sa. Djaz sa nou menm nou pa nan fè dyòlè. Nou konnen djaz sa pa nan detire twòp nou menm. E di yo pa nan detire twòp, yo pa nan twò kraze tèt oubyen twò batay, oubyen m pa konnen fè, yo pa fè twòp gwo sakrifis pou yo gen moun lè yo pwograme. Nou pa nan twòp detire, detire bagay. Nou pa nan twòp detire papa. Ou konn sa m renmen an? Djaz sa, pa gen djaz gen pi bon fanatik ke djaz sa. La m panse Pipo klè, klè paske m te di l e m te di l Klass, la montée de Zafèm, premye djaz tout moun wè se te Klass. E se sèl djaz ki vrèman te fè pi gwo rezistans lan pandan Zafèm nan. E nou wè Klass fè plizyè fas a fas. Lè m di fas a fas, nou raple n Miami, ke menm jou an, Klass e Zafèm rive Nassau, Zafèm plen klèb, nan lòt semèn Klass rive, Klass plen klèb lan. Donk se sèl djaz, malgre tranbleman, goudougoudou Zafèm nan, e se yo k te vrèman kenbe, e pou yo kenbe konsa, se paske yo genyen fanatik ki adere avè yo. Klass ale Dubai avèk prè de, ann ta di 250 a 300 moun. Èske nou gen 4 djaz ki ka fè sa la a? M pa kwè. Gen anpil djaz la se nan detire petèt pou yo ta jwenn yon 150 moun, yon 150 moun oubyen yon 100 moun pou l ale Dubai. Paske On vwayaj Dubaï, li trè koute. Klas a la 250 a 300 moun Dubaï. Donk sa vle di, li klè ke nèg yo vrèman gen de fanatik ki adere avè yo. Nan djaz ki kesyon ki gen fanatik, number one, ki kole avè yo, ki afilye avè yo, m ap di ke Klass se djaz ki number one. Ok, donk sa se pa vanta, se pa jaspine Pipo ap jaspine, donk misye vrèman kòrèk nan sa, paske Klass se djaz ki gen pi bon fanatik nan tout djaz ki egziste nèt la. Se djaz ki gen pi bon fanatik. E n di l, ok? Pa gen djaz gen pi bon fanatik ke djaz sa. Sa e klè. On nèg ki gen djaz ou pa gen fanatik tankou Klass, gade, ou chaje a pwoblèm. W ap detire anpil! W ap detire anpil! Bèl deklarasyon, bèl deklarasyon. Depi w pa gen fanatik tankou fanatik Klass yo, w ap detire anpil! Pipo vrèman kòrèk nan entèvansyon misye fè a. Misye kòrèk e m dakò. Paske vrèman vre, ou ka di sa w vle, Klass vrèman gen e moun ki adere avè l. Ya. So, si w pa gen fanatik tankou Klass vre, w ap detire anpil vre. W ap vrèman detire. E, an tèm de estrateji tou, pandan n ale, anvan n ale, nou kite Klass lan, an tèm de estrateji tou, m te di l, m ap redi l, mwen panse se djaz ki pi number one. Depi Covid lan, depi Covid lan, pou Klass kenbe, kisa Klass fè? Pandan tout moun ap mande, ben, èske m pa ta di tou ke se konfòtablite sa Klass gen tou, dèfwa, menm si ap mande Klass albòm, epi nèg yo pa twò enterese pou albòm nan. Kòm tou, m tande, albòm nan ap vini soon, n ap tann. Ok. An tèm de estrateji tou, nou te pale ke jiska prezan la, non sèlman Klass gen fanatik, mesye yo vrèman gen estrateji. M pa konnen kiyès k ap panse pou Klass, men an tèm de estrateji, vrèman, nèg yo gon bèl ekip. Ok?